Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Jodi a m pote yon sijè ki trè enteresan pou nou, ki gen pou wè ak anpil nan mesye yo ki pa valorize travay medam yo ap fè nan kay la. M pote yon ti videyo ki trè enteresan. Ann swiv ansanm avèm. Se te yon mesye ki gen madanm li, chak fwa l ap antre lakay li santi l dekouraje. Pou sa misye dekouraje? Se paske l ap jwenn madanm li nan kay lan san ke madanm li pa al. Depi lè l antre a, fi an gade l, fi an souri, fi an santi l an jwa pou wè sa mari l vini. Epi podyab. Madanm ni salye l. Fi a poze l kesyon, Cheri, kòman jounen an te ye? Misye reponn, li di konsa, Kòm toujou, fatig! Kòman l te ye ankò? Sèl kesyon w ka poze, ou p ap fè anyen non, ou p ap travay. E pa nan kay la w rete, sa w fè? Ou pa fè anyen ankò. Atout sa, fi a pot manje pou li. Fi a di konsa, Cheri, m fè pla w prefere a. Misye di w koukoune w fenk kòmanse ap fè sa m prefere. Anyen ankò pa itil. Fi a santi l imilye. Ebyen frè m, an demen misye al travay, li santi l panike, l boulvèse. Men l te gen yon bon zanmi l, bon zanmi an deside poze l kesyon. Zanmi an di, Kalo, sa w genyen frè m? Misye di l, a monchè menn, fò m kite madanm mwen. Zanmi an di, poukisa w ap kite madanm ou frè? Misye di, monchè menn, tout chaj sou kay la, se sou do m yo poze. Misye di, men oke zanmi m, lè n fin travay, bon kafe ansanm. Kounye a la, yo sòti vre. Lè yo fin travay, y al bwè kafe a. Mari an di konsa ke, kounye a w sòti pou fè m sove maryaj lan? Zanmi an di konsa ke, monchè, ban m poze w yon kesyon menn. A kilè madanm ou leve chak jou? Misye di, monchè, madanm mwen leve byen bonè. Poukisa madanm ou leve bonè? Misye di, paske fò madanm mwen leve, prepare timoun yo pou l mennen yo lekòl. Misye di, lè w al travay, kisa madanm ou fè lè w al travay? Misye di konsa, madanm mwen nan kay la, e al peye bil, al fè mache, fè manje. Misye di, se vre? Lè w sot travay, ou menm sa w fè? Misye di, monchè, lè m sot travay, m repoze m. Ou konnen m fatige, apre yon jounen travay konsa, m fatige. M al repoze m. Sa madanm ou fè dan lasware? Misye di, madanm mwen prepare soupe pou nou menm. Prepare veso yo, lave yo, prepare tout bagay avan n al dòmi. Misye di, ban m di w yon bagay, men poukisa tout kesyon sa yo? Sa p ap itil ou. Misye di, a, monchè, menn, ou konnen w se yon nèg ki pa gen konsyans. Apre sa w di madanm ou pa janm itil ou nan anyen, menn. Zanmi m ap di w yon bagay menn. Ou konnen, travay madanm ou ap fè nan kay la, li pa gen papye se vre, li pa gen diplòm se vre, men monchè l jwe yon gwo wòl. Li se yon papye ki diferan de tout papye. Tèlman l gen valè zanmi pa m. Zanmi m, konsèy ke m te ka ba ou, eseye valorize travay madanm ou ap fè nan kay sa. Misye di konsa ke, monchè ou konnen w se yon bon zanmi menn, m apresye sa anpil. Monchè ou konnen m pa t janm wè enpòtans sa madanm m ap fè nan kay la. Sa fè m plezi wi zanmi m, m pran konsyans jodi a. Ou se yon bon zanmi. Se konsa misye kouri antre lakay li. Depi nan wout la ap rele, cheri, cheri, mon amour, mon amour. Fi a sezi. Fi a pa konn sa misye genyen. Li di, cheri sa k pase w, sa w genyen? Misye di, cheri, eskize m wi, pou tout mal, vye bagay m te konn fè w anndan kay lan. Wa va padone m cheri, m pa t janm konprann sakrifis ou fè yo. Fi a di, non, cheri, se pa sakrifis, se obligasyon l ye pou mwen. Se devwa m pou m fè tout swen m dwe fè yo cheri. Se pa sakrifis yo ye pou mwen. Se konsa, misye sere madanm li nan bra l. Paske sa l ap fè nan kay lan, se ou k ta sipoze fè l. Se vre, li leve bonè. Ou menm w al travay, sa ka rive w kòmanse a 8 è, sa ka rive w sot lakay ou a 6 è. Ou gon lè w ap fin travay. Men li menm, li pa gon lè l kòmanse, li pa gon lè l ap fini. Travay nan kay lan, se yon travay ki trè di. Fò bay sa kòm enpòtans zanmi pa m. Gade videyo sa ansanm avèk nou. Mesaj ke mwen vle veyikile atravè videyo sa. Zanmi pa m, si w nan lis gason ki pa valorize travay medam yo, li lè pou chanje. Sa w ap tann? Menm nan liv sakre yo, se yon obligasyon li ye pou ou. Se Bondye k pase w lwa sa. Fò w travay trè di pou w pran chaj fanmi w. Se pa fi an ki di w travay pou li. Ou se dwa w antanke gason. Fò w aprann, paske fi an ki nan kay lan, sa l ap fè a, li fè l ak lanmou, li fè l ak senserite. Se chaj pa l li menm. Pa minimize l. Ou dwe l respè. Se pa paske w ap travay trè di, ou pa dwe fi an respè. Si w konsa zanmi pa m, jodi a,. Swiv mwen, ann chanje. Pou yon lòt fwa ankò, n ap jwenn yon lòt videyo ki pi enpòtan. Mèsi!